Sentespri. Aba lavichè, aba kidnapin. Aba ensekirite! Aba kidnapin! Ariel vòlè, Ariel vòlè! Aba ensekirite! Aba kidnapin! Bay jistis, retabli lòd e lasekirite. Jodi a ministè lajistis, minis jistis la se twazyèm pèsonaj andedan CSPN nan. Lè nou wè lajistis fayi avèk misyon l, lapopilasyon ayisyèn dan sa grann majorite yo plonje yon kidnaping etatik. Poukisa nou di yon kidnaping etatik? Paske se tout kouch anndan klas sosyal la ki viktim de kidnaping deta sa. Paske lè nou wè le CSPN an majè pati pa janm poze kesyon, pa janm fè vetting sou machin vit tente yo, pa janm fè vetting sou plak ofisye k ap sikile tribò e babò. Jodi a nou wè kidnaping lan enstitisyonalize anndan peyi a. Nou menm kòm pitit popilasyon an, nou menm ki entegre, nou fèt anndan matris pèp la, nou di kidnaping lan, nou lanse sa yo rele tolerans zewo kont tout kidnapè. Nou lanse tolerans zewo kont tout kidnapè. Poukisa lè leta ki la pou l bay pèp la sekirite, nou wè depi l fè 6 è aprè midi, peyi Dayiti fèmen. Nou menm kòm fòs lokomotris batay popilè andedan peyi a, nou di sa s on grann premyè, paske demen si Dye vle, n ap nan lari a sou tout fòm pou nou di bloke fenomèn kidnaping lan, bloke fenomèn ensekirite a. Batay pèp la pap kanpe e pèp la pap pè Moyiz. Pa janm gen yon ti David, pa janm gen yon Izrayelit ki pou di. La sekirite, kesyon de kite mati sa al pase nan tèt mòn nan anlè a, li pa bon e pou moun yo jwenn kote pou yo sikile, libè libè. E nou menm nou se moun ki te toujou kanpe e bò kote popilasyon nou t ap goumen. Paske jodi an li klè lavi chè a vin plis. Youn nan bagay ke mannken plastik yo rele Ariel la li egale Jovenel se nan kesyon ensekirite a, se nan kesyon kidnaping la a. Jodi an kèlkonswa moun, kèlkonswa kote w ye w ap fè degoulande menm maten yon nèg pa annik ale li kidnape w, li mande w plis ke 50 santim ke w t ap fè kote w ap fè a. Nou kwè ke jodi a nan sitiyasyon ke peyi a vin ye, Nou di mannken plastik ke lage Ariel Henry a, li pa gen volonte politik pou l retire peyi a la. S on nèg ki vin la, ki vin satisfè plezi kabann ke l te konn ap pran avèk de seri de moun. Nou di ke jodi an popilasyon ayisyèn nan, li dwe desann nan lari an pou nou kontinye batay la, paske jodi an batay la pa ka kanpe lan wout. Paske jodi an si kidnaping lan kontinye ap monte anndan peyi a, ensekirite an jodi a, bandi yo se tèren yo kontinye ap pran, se espas yo kontinye ap elaji anndan peyi a. W ap wè jodi a, yo te Matisan, yo te Kwadèboukè, jodi a w ap gade gon lòt fenomèn la k ap devlope nan zòn Maryani. M kwè ke se nou menm antanke sitwayen, se nou menm antanke pèp ki dwe goumen pou jenerasyon k ap vini yo, pou timoun ki dèyè yo, pou yo kapab jwenn yon peyi pou yo kapab viv. Jodi a tout moun pa ka leve pou l kite peyi Dayiti pou l viv al yon lòt kote. Lè w kòmanse granmoun oubyen lè yo depòte w sot kote w soti a, se la w ap tounen. E fòk jodi a se yon enperatif li ye pou nou menm, jèn gason a jèn fanm ki anndan peyi a, pou nou kontinye batay la paske jodi a nou di fòk kidnaping lan kanpe. E si leta ki la a te gen volonte pou yo te kanpe sou kesyon kidnaping lan, pou yo te kanpe sou kesyon ensekirite a, yo t ap fè l. Ebyen si yo pa gen volonte pou yo fè l, nou menm kòm sitwayen nou dwe desann nan lari a pou nou fòse leta e nou dwe mande depa Ariel paske jodi a Ariel p ap itil nou anyen e n pa gen anyen n ka fè avèk yon mannken plastik ki se Ariel Henry. Vini, vini, avanse! Jistis e jistis, kote li p ap regle anyen, se menm kontinite de phtk, direktè jeneral yo phtk, e minis phtk, tout peyi a se phtk, se menm kontinite a, menm krim k ap fèt yo, w ap wè yon pakèt kidnaping, se sin, se sin nan ministè enteryè k fè yo, jodi a nou retwouve ke se menm kontinite phtk, kidnaping, ensekirite a, nou di mobilizasyon popilè, tout militan ki te panse ta pral gon bagay. met, nou pa bezwen met sa nan tèt nou paske nèg sa yo pap fè anyen pou nou, se nou pou pran responsablite nou pou n soti. Nou pa bezwen lidè! Nou pa, wè, menm jan moun yo ap di yo pa bezwen lidè, se pèp la, pèp Kanaran nan mizè, pèp Site Solèy la, pèp Lasalin nan, pèp. Menm jan avèk pwofesè Toussaint Luberice, e edikatè, yon pakèt kalite, nou nome nan leta kòm pwofesè, men se pa sa k pral fè nou. Poukisa? Yon sosyete.